Subscribe to the Amlad El Isma podcast to get a Christian view on real-world matters. Abonnez-vous au podcast Amlet El Isma pour obtenir un point de vue chrétien sur des questions du monde réel. Gen yon gwoup moun ki ap panse, pa egzanp, se Bondye k ap fè tout bagay pou li. Nenpòt kesyon w poze l, li di w si Bondye vle. Ou mande l, èske w t al nan djim nan maten an? Pou w t al fè egzèsis? A, monchè, se si Bondye vle wi m t ap ale a. Ou mande l, ki plan w menm, pa egzanp? Èske w ta renmen soti ak yon mastè de kreye yon PhD oubyen yon bachelor, whatever sa l ye a? A, si Bondye vle wi, eksetera. Donk, yo relege tout bagay nèt, se Bondye k ap fè l. Li parèt, li sonnen teyolojik wi sa yo di a. Men an reyalite pa sa l ye. Gon lòt branch ki konprann li mye, ki pral pale de sa k rele the human agency. Ok, la participation de l'homme. Ok, the human agency, Bondye lè l ap fè bagay yo, li vle w patisipe avè l pou volonte a akonpli. Konprann byen. E, bon sans lan montre nou l. Ou gen yon timoun lakay ou, right? Ou fin fè yon manje, oubyen w ap kwit yon manje, pa egzanp. W ap kwit manje ke l renmen anpil la. Diri ak pwa. Ok, pa gen pwoblèm. Ou di l, pa egzanp, al pran galon dlo sa a pou mwen. W ap kwit manje a pou li menm, wi. E pa pou ou manje a, pou li menm. Al pran galon dlo a pou mwen. Poukisa w fè sa? Paske w vle l patisipe nan sa k ap fèt la, pou l ka bay plis valè, pou l ka estime l plis, oubyen pou yon rezon ou lòt. Men ou vle l patisipe. Se sa nou ta ka rele, an bon tèm teyolojik lan, the human agency ladan l. Ou konprann sa m di w la? Donk, anpil moun pa wè l konsa. Anpil moun wè l se pou ou menm antanke papa oubyen manman, kwit manje a de 0 jiska 100 pou timoun nan, epi mete l nan sou tab la. Lè w fini, pran manje a, pran manje a sou tab la, pran yon kiyè, mete l nan bouch timoun nan. Fè tout bagay pou li. Sèl kraze sanble ou p ap ka kraze l pou li. E anpil fwa ou kraze l pou li, ou fè l tounen labouyi pou l bwè. Sa se yon pwoblèm. W ap devlope des parasites si w fè sa. Bondye pi saj pase nou. Bondye pi saj, li make sure ke nou patisipe dans l'accomplissement de sa volonté. Konprann byen sa k ap pase la. E sa k rele the human agency la, se sa. Men, somehow, ou vin gen de kouran k ap al devlope, e anpil fwa ou jwenn mesye kalvinis yo trè trè pouse nan sans sa. Relege tout bagay nèt à la volonté de Dieu. Sa pa vle di ke volonte Bondye a pa gen yon wòl iltim ke l jwe nan bagay la. Men nan sans ke yo vle delege tout bagay dans la volonté de Dieu a, Efè ki vin bay lan se efè revè. Kote ou vin jwenn yon pakèt moun rete inaktif nan kèlkeswa desizyon k ap pran an, yo pa patisipe, yo pa jwe yon wòl patisipatif nan sa k ap fèt lan. Epi jiskaske ou wè moun nan rive 30 an, 35 an, 40 an, 50 an, bon kounye a l di se volonte Bondye, li pa t ne pou sa. Ou wè li? Donk, Bondye rele nou pou nou jwe yon wòl aktif nan sa k rele antretyen, nan sa k rele jesyon, nan sa k rele kontwòl otou de nou menm, kontwòl resous yo. E sa vle di ke. Subscribe to the Amlad El Isma podcast to get a Christian view on real-world matters. Abonnez-vous au podcast Amlet El Isma pour obtenir un point de vue chrétien sur des questions du monde réel. Gen yon gwoup moun ki ap panse, pa egzanp, se Bondye k ap fè tout bagay pou li. Nenpòt kesyon w poze l, li di w si Bondye vle. Ou mande l, èske w t al nan djim nan maten an? Ou t al fè egzèsis? A, monchè, se si Bondye vle wi m t ap ale a. Ou mande l, ki plan w menm, pa egzanp? Èske w ta renmen soti ak yon mastè de kreye yon PhD oubyen yon bachelor, whatever sa l ye a? A, si Bondye vle wi, eksetera. Donk, yo relege tout bagay nèt, se Bondye k ap fè l. Li parèt, li sonnen teyolojik wi sa yo di a. Men an reyalite, e pa sa l ye. Gon lòt branch ki konprann li mye, ki pral pale de sa k rele the human agency. Ok, la participation de l'homme. Ok, the human agency, Bondye lè l ap fè bagay yo, li vle w patisipe avè l pou volonte a akonpli. Konprann byen. E, bon sans lan montre nou l. Ou gen yon timoun lakay ou, right? Ou fin fè yon manje, oubyen w ap kwit yon manje, pa egzanp. W ap kwit manje ke l renmen anpil la, diri ak pwa. Ok, pa gen pwoblèm. Ou di l, pa egzanp, al pran galon dlo sa a pou mwen. W ap kwit manje a pou li menm, wi. E pa pou ou manje a, pou li menm. Al pran galon dlo a pou mwen. Poukisa w fè sa? Paske w vle l patisipe nan sa k ap fèt la, pou l ka bay plis valè, pou l ka estime l plis, oubyen pou yon rezon ou lòt. Men ou vle l patisipe. Se sa nou ta ka rele, an bon tèm teyolojik lan, the human agency ladan l. Ou konprann sa m di w la? Donk, anpil moun pa wè l konsa. Anpil moun wè l se pou ou menm antanke papa oubyen manman, kwit manje a de 0 jiska 100 pou timoun nan, epi mete l nan sou tab la. Lè w fini, pran manje a, pran manje a sou tab la, pran yon kiyè, mete l nan bouch timoun nan. Fè tout bagay pou li. Sèl kraze sanble ou p ap ka kraze l pou li. E anpil fwa ou kraze l pou li, ou fè l tounen labouyi pou l bwè. Sa se yon pwoblèm. W ap devlope des parasites si w fè sa. Bondye pi saj pase nou. Bondye pi saj, li make sure ke nou patisipe dans l'accomplissement de sa volonté. Konprann byen sa k ap pase la. E sa k rele the human agency la, se sa. Men, somehow, ou vin gen de kouran k ap al devlope, e anpil fwa ou jwenn mesye kalvinis yo trè trè pouse nan sans sa. Relege tout bagay nèt à la volonté de Dieu. Sa pa vle di ke volonte Bondye a pa gen yon wòl iltim ke l jwe nan bagay la. Men nan sans ke yo vle delege tout bagay dans la volonté de Dieu a, efè ki vin bay la se efè revè. Kote w vin jwenn yon pakèt moun rete inaktif nan kèlkeswa desizyon k ap pran an, yo pa patisipe, yo pa jwe yon wòl patisipatif nan sa k ap fèt lan. Epi jiskaske w wè moun nan rive 30 an, 35 an, 40 an, 50 an, bon kounye a l di se volonte Bondye, li pa t ne pou sa. Ou wè li? Donk, Bondye rele nou pou nou jwe yon wòl aktif nan sa k rele antretyen, nan sa k rele jesyon, nan sa k rele kontwòl otou de nou menm, kontwòl resous yo. E sa vle di ke si w pa. Subscribe to the Amlet El Isma podcast to get a Christian view on real world matters. Abonnez-vous au podcast Amlet El Isma pour obtenir un point de vue chrétien sur des questions du monde réel.